Nou di bonswa a tout moun. Nou kontan pou nou antre lakay ou e pou nou kapab sèvi ou. Se yon kontantman e jounen jodi a pou nou kapab pale avèk chak zanmi, chak frè, chak sè ki pral gade videyo sa. Nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E se yon privilèj pou nou menm, pou nou kapab e prezante w videyo sa nan moman sa. Petèt nan lè ke ou pral gade l la. Pafwa ke nou toujou fè live atravè Facebook e YouTube. E n ap travay sistèm nan yon fason ke pou nou kapab fè ou jwenn meyè son e meyè ke imaj ke nou ta dwe prezante. E non pa nou se Michael Saint Louis. E nou menm ki soti di kote de Sen Mak, nou se yon Sen Makwa. N ap viv an Repiblik Dominikèn. E konsènan sa ke nou vini pou nou kapab pale avèk ou, espesyalman kretyen, jèn fi, jèn gason, adilt, e ou menm petèt ki kapab bay de konsèy avèk yon moun ke ou konnen ki manke sa yo rele matirite. N ap viv nan yon moman e jounen jodi a ke de moman difisil, de moman ke trajè. Osi, menm jan ke gran paran nou yo te konn pale e ki karyè ke yo te konn pase. E chak moun ki te kapab jwenn yon moun pou ba yo konsèy, pou ede yo, se yon pi bon bagay li t ap ye pou lavi chak jèn. E nou kapab di jounen jodi a nou jwenn ke bagay yo degangole, chak moun fè pati pa yo. Kisa nou jwenn atravè sa k ap pase nan mond la? E lontan nou te jwenn ke jèn yo te plis aksantye sou sa yo rele dwat kretyèn yo. Men pou le moman kounye a pa genyen sa ankò. Li minim. E sa nou kapab di avèk chak moun, petèt lavi pèsòn pa vyen de pèsòn, gen moun ki toujou di sa, men ou konnen lavi pa m, lavi pa w, se youn ki pou ede lòt sipòte. A chak fwa ke nou youn sipòte lòt, sipòte a kòman? Petèt li gen dwa pa konsèy, se pa sèlman lè yon moun ede yon moun pote yon chay li kontre k ap peze l, oubyen li ba l manje, li ba li yon delonje, sa a sèlman, se pa sa. Se lè moun nan petèt li jwenn ou e nan yon chemen ki pa bon, li dakò pou l ba ou lè bra, pou l di w ke chemen sa a pa bon. Se sa k fè ke. Ok, e nou t ap pale de konsèy ke chak moun ta dwe gen yon moun ki kapab ede l nan konsèy. Men vrèman, e tèm nou vin debat, se alòske e jèn yo e kounye a pa prèske pa tande konsèy ke granmoun yo ba yo, yo fè sa yo vle, yo pa tande. Paske n ap viv de esperyans ke nou fè nan moman karyè jèn nou, nou wè kòman ke sa te ye. Èske bagay yo menm jan an kounye a? Non, yo pa menm jan an. E n ap viv nan yon tan ki modènize, yon tan teknoloji, e pa mwayen telefòn, laptòp, e plizyè dot ke n ap viv aktyèlman kounye a, timoun nan depi l fèt, li bezwen yon telefòn oubyen yon tablèt. Sa sifi pou li. Men se pa vre. Lontan, lè yon granmoun gen yon radyo pou te ouvè radyo a, fòk li ba w pèmisyon pou te ouvè radyo sa. Pafwa si se kretyen l ye, li pa vle ke pou ta tande mizik ke li menm li pap tande. Osinon w ap achte radyo pa w, men ou pap vin tande mizik la nan lakou kote ke li ye a. Ou pral tande l lòt kote. Men kounye a bagay yo modènize, se pa menm bagay ankò. Nou jwenn lontan yon timoun ou yon granmoun ap vini, li pa ka soufle, e li pa kapab chante sou granmoun. Men kounye a, nou pa genyen sa lakay nou ankò. Paske, espesyalman nan moman ke peyi yo vin bay opòtinite plis moun antre plis, an nou di, vwala le ka peyi vwazen nou ki an Repiblik Dominikèn, nèt fwa ke jèn fi oubyen jèn gason an li pile tè Repiblik Dominikèn, lè l rive ann Ayiti, se pa menm tanperaman an, se pa menm fonksyonman an, paske li santi ke li gentan depase plis ke granmoun ke l t ap viv avè yo a. Vwala le ka, kisa n gen bezwen? Nou bezwen respè nan sosyete a. Nou bezwen moun ki gen sa yo rele kapasite e familyal lakay li. ki kapab domine tout sa ki vini. E kontrè, dekwa pou moun sa a pa tonbe nan sa ki p ap mennen n nan yon bòn mach. Lè nou reflechi, yon jenn gason ki se kretyen, yon jenn fi ki se kretyèn, li kenbe sa yo rele dwa jenès li osi pou gason an. Se pa tout, men nan majorite jèn fi k te genyen yo, yo te gen yon strikti lakay yo, yon karaktè de fanm solid arete. De fanm ou wè ki ka mennen yon vi demen si Dye vle. Yon fanm ki gen sa yo rele karaktè fanm lakay li. E gen yon granmoun ki t ap esplike m ke kòman li menm li te fè gen madanm li. E madanm li li te genyen se pa rapò ke li se yon nèg ki te renmen travay anpil, li se yon nèg ki te renmen e respekte moun anpil. Men vwala le ka, li genyen gran pè l ki te arive wè yon jèn fi, li pa t fè ni de ni twa, li te mande jèn fi sa a pou paran l. Jèn fi a te di l paran l la, li te jis arive antre lakay paran sa a pou fè yon deklarasyon pou parapò de pitit pitit gason l nan. E vwala le ka, moun sa yo, fanmi an te dakò, yo mete tèt yo ansanm, de fanmi yo vin rankontre, yo mete tèt yo ansanm, e yo vin arive gen yon dyalòg, yo akonpli avèk dyalòg yo a. Ni jèn fi a, ni jèn gason an pa t genyen mwayen pou l te di non. Paske tout sa paran fè, yo asèpte. Vwala le ka kounye a, èske ke ou kapab parèt devan ke yon jèn fi oubyen yon jèn gason pou ta di ke se ou menm ki pral fè ke yon deplasman familyal pou li, li pap dakò, paske lanati chanje, se pa menm bagay la. Se sak fè. Se sa k fè ke nou kapab di e se pa menm bagay la ankò. Bagay yo chanje, chanje, chanje konplètman. E nou t ap pale ke nan mikwo radyo Inite, Radyo Inite se nou menm ki pwomotè Radyo Inite e m se direktè Radyo Inite e mwen se prezidan gwoup Inite. Trè pwochènman nou pral genyen ke pou nou fè yon dyalòg avèk chak komite a, chak grenn moun pou nou kapab pale, pou nou fè dyalòg nou antre nou menm. E nou chita la, nou nan estidyo Radyo Inite. Nou t ap debat sijè de jèn yo dwe aprann yon bagay demen si Bondye vle pou fiti Ayiti. Men, jodi a ke n ap pale de respè, E vi jèn yo, yo menm, yo genyen ke y ap prezante kounye a. Paske nou nan yon sitiyasyon ke n ap viv, sitou pou nou menm Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn, sa ki an Ayiti. Men nou kapab di, plis omwen nou menm ki an Repiblik Dominikèn, nou genyen sa yo rele yon, kòman m te kapab di sa? Bondye fè nou gras. An nou di Bondye fè nou gras. Paske gen moun ki an Ayiti, li pa gen yon kote pèmanan pou l dòmi, li pa ka chanje rad sou li, li toujou rete avèk yon menm rad la sou li. Petèt li pa dòmi anpè, men Bondye fè nou gras. E de jèn sa yo, yo menm ki an Ayiti, ki nan sitiyasyon sa yo, paske yo ta dwe ke de egzanp, yo ta dwe gen kèk egzanp yo ta dwe trase pou de jèn k ap vini aprè yo, osinon de jèn ki deyò nan moman ke Ayiti li menm vin gen yon chanjman, se yo ki va bay strikti, ki va bay siksè avèk lòt jèn k ap vini yo. Ositou pou lè jèn ki an Repiblik Dominikèn, ki pral trase dè egzanp, petèt ki aprann yon metye, petèt ki gen sa rele yon pwofesyon pwofesyonèl, en, tout sa se de jeu korespondan ki kapab genyen atravè Ayiti. Poukisa? Nou se de jèn konpetan, nou se de jèn ki gen valè. Nou menm nou dwe bezwen fè valè tèt nou. E depi nou fin fè valè tèt nou, se moun ki pral fè valè nou, ki pral pale de nou menm, ki pral mete nou an siksè, ki pral mete nou an chalè, an flagan ke chak moun pral pale de pwòp tèt pa yo, moun pral pale de ou menm, ke ou pral genyen sa rele siksè ke ou potko jwenn sa, men dèske ou rive nan tan an, ou rive nan lè l. Osi nou kapab pale de lanati, paske pyebwa yo, tout pyebwa yo pa donnen menm lè. Nou kapab jwenn, joumou an gen yon dat pou yo plante l. Si se nan moman, si se nan moman sechrès, nou kapab di, e nan moman kote k pa gen dlo, li gen moman pou yo plante l. Menm ositou nan moman kote k gen dlo, yo gen moman yo plante l pou l donnen. Kokoye a yo plante l, li gen yon tan pou l pran pou l donnen. Se menm jan avèk nou menm jèn yo, nou te pran yon tan ke pou nou kapab pase yon tan nan vant manman nou, manman nou vin mete nou atè sou tè a, e nou pran yon tan pou nou kapab yo apiye nou, nou vin rive yon tan pou yo kapab ke mete nou chita, pase nou pase yon pakèt karyè. Apre w fin chita, ou pral bezwen rale. Nan rale, ou pral bezwen mache. Kounye a, nan mache, ou vin gen ekilib ke ou kapab pale, paske gen de bagay w ap kapab fè, e anpil dotre choz. Men, vwala le ka, tout karyè sa yo pase a, kiyès nan yo, petèt nou ta kapab di, e ki enpòtan. Tout enpòtan. Men la priyorite, nou kapab di, se paske Bondye fè nou gras, li ba nou souf de vi, nou pase karyè sa yo, nou pa gen okenn kontrayete, e se yon gras ke Bondye fè. Paske gen jèn ki fèt, li pa gen chans pou de je l kale pou l wè sa k ap pase sou tè a. Gen jèn fi ki fèt, li fèt tou avèg. Gen jèn gason ki fèt, li fèt manke yon pye oubyen yon ponyèt. oubyen gen moun ki pa tande. Se sa k fè nou kapab di avèk de jèn, kòmanse fè valè tèt ou, kòmanse mete w an siksè, paske ofir amezi tan li menm p ap vini avèk menm bagay la ankò. Tan an p ap vini ak menm bagay la. Tan an ap vini avèk yon lòt bagay. Osi, petèt se pa t dan sa yo m te gen nan bouch mwen, se pa t konsa figi m te ye, e petèt m te pi jèn, petèt nan aj ke m rive kounye a, lè m te pi piti, m te pi gwo, m sonje vant mwen, men gwòsè vant mwen, m te yon boul gason. Men, aktyèlman kounye a, li pa menm jan an. E petèt, gen jèn ki pral tande, ki pral viv sa. Jèn ki pral viv sa yo, mete sa an pratik. Ou pa t yon jèn ki te vini ke e pase tan w e nan telefòn ou sèlman, pase tan w ke e ap pran plezi sèlman, men pase tan w ke aprann de bagay ki pou w kapab fè siksè nan lavi a. Lè nou gon jèn petèt ki konn poze seramik, ki se yon mayèt konstriksyon, ki se yon, e kòman n kapab di sa, ki se kontremèt, menm jan yo di, e petèt ann Ayiti, se yon enjenyè, en, sa li trè bon. Li trè bon. Petèt tout sa w aprann nan lavi a, demen si Dye vle, l ap yon pwofi pou ou demen. L ap yon garanti pou ou demen, non sèlman pou ou, l ap yon garanti pou nan zòn kote w soti a avèk sosyete ke w ap viv nan tan ke w ap viv la. E ou gen dwa viv jèn fi, jèn gason, ou pa gen sa rele lajan. Men, ou genyen sa rele kapasite de matirite domine yon bagay ke ou kapab fè. Ki ka pote siksè nan lavi w. Mwen se yon moun ki travay anpil an Repiblik Dominikèn, ki travay avèk de moun de kapasite, de moun ki gran e de otorite. Sa k te pote m a la refleksyon e pou m te al aprann pou di byen, mwen te travay nan mason e travay nan mason e m kraze anpil epi moun prale avèk lajan e ke m travay e lè m vin rive yon degre nan tout karyè m pase e mwen pa t chwazi ke tip de travay pou m fè an Repiblik Dominikèn. Men, mwen t ap analize yon ka. Lè m vin rive ap travay nan yon konpayi ke se yon konpayi ki rele Gwoup 5, se yon konpayi familyal, e Gwoup 5 sa a se papa, pitit, madanm ki fè l. E moun sa yo, yo gen otèl, yo gen anpil gwo vilaj, yo gen anpil gwo bagay. E vwala le ka. T ap pase kèk moman difisil, mwen te dakò pou m di ke e pou m pran yon tan pou m kalkile, mwen pa t fè sa e bridsoukou e san reflechi, non. Mwen te di ke men sa m pral fè, m pral chache yon bagay pou m aprann. E mwen pa t travay jou samdi, epi jou samdi a m chache yon kou, m ale nan yon kou, lè m ale nan kou a, m se yon moun ki trè entelijan, e pwofesè a ankò wè kòman ke m renmen kou a, li di, a, misye p ap fè 3 mwa. E m pa fè 3 mwa. Nan moman m ap aprann metye sa a, e mwen achte tout aparèy mwen mete la, yon fason ke pou m wè kòman mwen menm mwen ka bay tèt mwen valè ke m dwe ba li. Vwala le ka, mwen vin jwenn pòtinite pou m di ke yo ta dwe ranfòse lajan m. Yo pa t dakò, sèlman yo te fache, yo rele m nan yon reyinyon pou yo di m ke, bon, w a tounen tèl dat vin kote nou. Vrèman tèl dat la, mwen pa fè ni de ni twa, mwen tounen nan jou a. Yo ban m kòb pou yo ban m nan, san bri san kont, mwen vin kite konpayi a, m ap travay avèk tèt mwen. Men, lèske ke w ap travay avèk tèt ou, Ou gen dwa fè ennan, dezan, twazan, plis ke sa, e gen yon bagay pou reflechi. Ou gen dwa pa achte yon machin, ni yon kay, men si w ap reflechi pou ta wè, ou bezwen fè sa rele kapasite w la parèt. Bat pou kite menm non w siyen nan sa w ap fè a, nan peyi kote w ye a. Pou yo di sa a se yon Ayisyen ki fè l. Tout bagay gen lè yo, tout bagay gen tan yo. Sonje ke nou te di lapli pa tonbe nan moman sèk. Li tonbe nan lè pou l tonbe. Zoranj pa donnen nan moman sesrèch. Zoranj donnen nan moman ke ki gen lapli k ap tonbe. Si l pa nan dlo, kòman l ap fè? Tout flè yo ap tonbe. Petèt gen flè mwen menm mwen poko bay. Gen flè ke m poko bay. Gen lòt gen flè l poko bay. Gen donn li poko pwodui. Petèt nan pwodiksyon agrikòl la, li gen moman pou yo plante mayi, li gen moman pou yo plante joumou, li gen moman ke pou yo plante pwa, pou yo plante patat. Paske nan moman ke ou plante mayi a, petèt gen yon moun kote ki gen dlo k ap fè patat. Peyi a p ap ka manke sa rele manje. Ebyen se menm jan an, mwen menm, mwen gen yon metye, se pa metye sa ke lòt moun yo genyen. Se pa metye ke ou genyen an, lòt moun nan li menm li genyen. Kounye a nou pral fè sa rele yon enpak. Nou vin pemèt ke peyi a ap mache byen. Men si nou tout rete initilman, pa janm fè anyen, nou pa gen devouman pou n fè anyen ni pou n aprann anyen, kòman peyi a prale? Tout moun ap chita gade moun. E n ap tann lè gouvèneman ki pou fè pou nou. N ap tann lè gouvènman an bon e l ap vin fè wout la, n ap jwenn travay, lè gouvèneman an petèt l ap pase, n ap voye men, n ap di men sitiyasyon ke nou genyen, n ap tann lekòl leta. Non! Chak moun dwe vize avèk pwòp zye pa yo epi mantalite yo dwe travay. Kiyès ou ye, kiyès mwen ye? Se sa ke nou ye a ki pral fè konnen ki moun nou ke nou ye. Alò, se te yon plèzi, se te yon kontantman e pou nou te kapab fè ti dyalòg sa avè w e Pafwa dyalòg sa yo, nou ta dwe fè yo atravè nou gen sa yo rele yon pwoblèm enèji tanzantan e k ap bay pwoblèm. Se sa k fè nou pa ouvè paj ke Radyo Inite pou nou ka fè jan de ba sa yo. Men ou pral swiv videyo a atravè Facebook, TikTok, Instagram, YouTube. E m panse lè ou wè l pataje l avèk yon lòt zanmi. Ke gras Senyè a va kouvri w. Nou kontan pou nou te avèk ou. Nou salye w nan non Jezi, ou menm ki pral tande l Chili, Brezil, tout kote ke ou ta ye, an Ayiti. E nou salye w. Se pou gras Senyè a kouvri w. Se pou gras Senyè a beni w. Se pou w rete an chalè, pou w toujou cho nan tout sa ke w ap fè. Ki bon, ki kapab ede yon jèn fi, yon jèn gason, ki kapab ede yon adilt, kèlkeswa moun li te kapab ye a. Ke Bondye mete w an chalè. Ke l fè w reyalize sa w ta vle reyalize a. Osi pou mwen, ke Bondye mete men pou mwen, li batay pou mwen, yon jou, prezantasyon m yo va soti pi byen ke jan m ap prezante w la. Rete avèk prezans Senyè a.